atè. Men espirityèlman, m di sa jodi a, lè 10 senatè ki ret anba a pou blag yo ret la, pou fantom. Pa gen kenn fòs nan peyi a ki konnen yo kòm senatè ankò. Anben, ban m avni Ariel Henry non. Hein? Avni Ariel Henry, lavi ou lamò. E l nan dezekilib la, l plis bò kot lanmò a ke lavi a. Pou ane a la? Enhen, e plis bò kot la. Paske li pa ka soti nan kafou l antre a. Si m te li menm, m retire tèt mwen. Nèg yo pral tiye misye ankò. Bay mesaj lan la pou mwen devan kamera a Nago. Si se mwen menm ki Ariel Henry, si Ariel Henry te menm kouzen m oubyen fanmi m, m t ap di papa oubyen papa m oubyen tonton m, m t ap di tonton, monchè w renmen lajan se vre, nou pa ka viv san lajan, nou renmen pòs, nou renmen chèf, Men si se mwen ki te ou menm, m t ap bay vag. M t ap bay vag pou plizyè rezon. M t ap bay vag paske politikman, moun ki dwe avè w yo, yo pa avè w. Premye, m pral di w sa jodi a Ariel Henry. Premye moun k ap al vle lanmò se anbasad amerikèn. Depatman Deta. Gad ti jwèt l ap jwe avè w la byen pou w wè. L ap diskredite w. Menm si, bon, m ka di l klè, menm si m konnen w konn lanmò Jovenel Moïse, men de fason dirèk, tankou pou t ap envesti, met lajan, ou pa t, ou m pa konnen ladan l, yo sèlman ofri w pouvwa, yo fè w konnen w ap chèf, w ap premye minis. Ou konn lanmò, w pa di anyen. Menm jan Frantz Elbé, direktè lapolis la, li konn lanmò, li pa di anyen. Paske li gentan konnen li pral vin nouvo DG. Se yon pwojè k fèt, lanmò a fèt, tout nèg gen pòs yo. Tout nèg gen wòl yo. Men, m t ap ba w yon ti konsèy, mesye Ariel Henry. Nèg yo pral manje w menm jan a Jovenel. Paske 7 fevriye, lè nèg yo rive nan kafou sa a, pa gen eleksyon janm fèt nan eleksyon, pa gen eleksyon janm fèt nan peyi a pandan 5 an. Yo pa ka renouvle, yo pa ka mete yon prezidan 7 fevriye, peyi a pral ret san prezidan. E sou ki konsansis nèg yo pral fè l? Yo pral ban nou yon twazyèm prezidan ilegal, oubyen yon premye minis ilegal, e li pi fasil pou ta menm enpoze yon prezidan pwovizwa ilegal k ap sot nan palman an. Palman ki deja ilegal devan espri. E sa k fè nèg yo di yo pa prale. Yon twazyèm prezidan pral mouri ankò. Se yon peyi nou pral pase nèg ki pral mouri, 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 mouri. Eleksyon poko ap fèt la non. Ki nan ki eleksyon sa p ap janm gen bagay sa nan peyi a ankò? Non, pa di, ou di jamè. La ou di jamè. Non, men pèp la pa pral nan eleksyon ankò. Ou pa pale a rezèv menm non. Espri yo pral tounen nan anpi. Se la nèg ap tounen. Nèg yo p ap tounen nan bagay repiblik de Montesquieu, bagay Lafrans oksidantal, dezekilib, paske peyi Dayiti se yon tè ki se yon anpi, li pa yon repiblik. Se yon peyi ki gen mod de vi l, se yon peyi ki gen kilti l, se yon peyi ki gen moralite l, se yon peyi ki gen ki tip de moun ki ka viv ladan l, ak ki règleman, men kòman w dwe viv. Se pa yon peyi elektoral, nou pa gen yon peyi elektoral. Nou gen yon peyi dyab, nou gen yon peyi espri ki te batay pou bay endepandans, se yo ki dirije. Tout tan n ap vote prezidan an Ayiti sa vin pi mal. Depi n pase pa vòt nou pèdi. Pèp pa gen pouvwa nan peyi sa, se dyab ki gen pouvwa nan peyi sa, espri yo. Se yo k kòmande, se yo k konn kòmande pran endepandans lan. Nou menm se pwofitè nou ye. Men lè w ap pale de espri yo konsa, e legliz nan tou sa? M ap pale la de ni katolik, ni pwotestan, ni tout, Non, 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 peyi Dayiti pa yon peyi, Desalin di l nan latik, si w ap li atik 50, 51, 52 de la constitution du 20 mai 1805, Jean-Jacques di l, nan atik 50 la, li di tout relijyon admèt nan peyi a. Donk, si w vle kretyen, ou kretyen. Si w vle katolik, ou katolik. Si w vle franmason, franmason. Epi, li ale pi lwen, li di w konsa nan atik 51 an, okenn relijyon pa gen dwa choute sou lòt relijyon. Donk, nou tou ann Ayiti, pa t ap janm okenn lòt relijyon. Pastè k ap fè kòb yo pa t ap jwenn vodou pou yo choute sou li. Depi w te choute sou vodou, li t ap fèmen. Pè k ap choute sou vodou a, ki kenbe pouvwa politik la nan men l lan, pa ta ka kenbe l ankò. Paske nan atik 52 a, Desalin di Leta pa dwe gen yon relijyon dominant. Menm jan ou wè nenpòt nèg k ap prezidan, fò l al pran te dewòm nan men yon pè, etsetera. Donk sa vle di pa t ap ka gen sa ankò. Legliz katolik pa ta ka gen kontwòl, pè a bezwen machin li la nan dwàn nan la, l pa peye yon goud. Pè a bezwen, tout bagay pè a bezwen nan ministè se zewo goud. Yo gen tout franchiz dwanyè, etsetera. Yo pa ta gen bagay sa yo nan peyi a. Donk, pastè a pa ta ka fè kòb, paske pa t ka di tonbe Danmbala, tonbe Èzili, si l di l yo t ap fèmen l. Donk, nou tou wè, peyi Dayiti, pa t ap gen legliz. Desalin gentan kraze l nan 3 atik sa yo. Paske moun pa t ap al legliz. Ki moun k ap konnen si l al bay gad li manje nan bitasyon l, nan demanbre l, lavi l ap chanje? Pòt ap ouvè pou li, l ap jwenn travay. Si l gen pitit ki te malad, l ap geri. Pou l ta fè vi l a yon vye bib nan men l ap priye yon Dye ke l pa janm wè, ke l pa janm resanti. Jamè! Donk kounye a la, pou fè l te, pou fè l renmen Dye sa a, fò ta fè l choute sou Bondye a. Ou wè m di w? Pou fè l renmen Dye blan an, fò ta fè l renmen sou, choute sou Bondye nwa yo. Bondye nwa yo. Sa di bon, bon, menm jan Boukman te di l, se pa Dye blan ki swa dlo nan zye m nan k ap ban m yon bi bon chan lesperans. Se Bondye ki renmen. Dye nwa yo, se kiyès li ye? Bondye nwa yo se kre, bon, nou menm nwa yo, nou rekonèt gen kreyatè. Donk, petèt gen nèg ki ap pale, yo, gon bagay yo pa di, yo pa dimansyone nan vodou. Le vodou rekonèt gon èt siprèm. Men l pa gason. Li rele lanati, li se yon fanm ki kòmande pa 4 eleman, lè la, dlo a, tè a, dife a. Depi konbinezon 4 sa a ban nou tout sa k egziste, menm nou menm lòm. Nou se pwodiksyon de 4 eleman. San lè a, nou pa ka respire. San dlo a, nou pa ka viv. San tè a, nou pa ka manje, nou pa ka pwodui. San dife a, nou pa ka rejenere. Nou pap bliye Jovenel non. N ap toujou ret nan Jovenel. Ok. Ann tounen nan Jovenel paske la. Mesye Ariel Henry, m pa ka bliye w tou. M fini Ariel Henry, m di w monchè, si mwen, si w te papa m, si w te tonton m, si w te kouzen m, ou te fanmi m, m t ap di w monchè fon bak apre 7 fevriye, ou pral lè kenbe pouvwa a, mesye Lambert yo, nèg nan palman ap renmen pouvwa anpil, blan meriken ap retounen avèk pwojè e okipasyon amerikèn, dezyèm okipasyon pou yo ban nou la, pou yo kapab fè n pran vaksen an, paske nou p ap vle pran l vre. E yo pral vin dè bann okipasyon, pou gen okipasyon, fòk gen yon dezekilib total an matyè politik. E ou pral gen yon de bandi ki pral pi fwajil, ki pral rive yon kote, yo pral chanje teritwa. Sa vle di yo p ap sèlman rete lakay yo ankò, yo pral pran dè espas lòt kote, yo pral dè gangsterize tout peyi a. Ou pral nan yon kriz mondyal, mon frè, nan kriz sa ou pral ye la, sa pral pèmèt ke lè ou rive nan faz sa a, tout nèg yo pral fè konplo ankò, menm jan yo te fè l la, pou yo asasinen w. Ok, kòm depite yo lòt bò a e bay depatman amerikèn 3 mwa pou yo abouti avèk yon rezilta e pou sou ankèt e lanmò Jovenel Moïse lan, èske sa ap abouti vrèman? Blag. Blag. Fim k ap moute. Lèzetazini pa ka otè entèlèktyèl yon krim pou l bezwen ankèt. Donk, se politik ki pral fèt. Senatè a, depite ki mande sa yo, kounye a la, ou pral gade ki bò k mande l, èske se bò repibliken ki vote plis oubyen bò demokrat la. Paske ou Ozetazini Damerik, gen nèg k ap prepare eleksyon nan Kongrè, epi apre 4 an tou pral gen eleksyon, Donald Trump pral tounen, repibliken vs demokrat. Donk politik la, Jovenel Moïse la ap yon politik pou tout moun, menm jan jodi jodi a la chak moun k ap pale, jistis pou Jovenel Moïse, Gary Bodeau, jistis pou Jovenel Moïse, Martine Moïse, jistis pou Jovenel Moïse. Jovenel Moïse tounen yon pon pou tout moun fè kapital politik yo. Men kesyon jistis Jovenel Moïse la e lanati lanmè. Ok. Pandan w di Martine Moïse lan, paske nou toujou nan lanmò Jovenel Moïse, m sonje lè w vin la dènye fwa, ou pran madanm nan, ou lonje dwèt ou sou li, ou di madanm nan enplike nan lanmò mesye a. Kòm ou di mesye an pa anba dlo ankò, kounye a la li vin a tout ponya li avèk tout diven li, li vin fè jijman, èske madanm li ap pase nan sa? Si gen yon moun ki ta dwe pwoteje Martine Moïse se mwen menm. Paske Martine Moïse se moun lakay mwen li ye. Men kay Martine, ou p ap pran 15 minit pou rive lakay ou. Li se moun Nòdwès menm jan avè m. Nou menm moun Nòdwès, nou gen yon kalite lakay nou. E sa k fè w ap wè l ap ekstrèmeman difisil pou yon nèg vin fè kanpay Pòdepè la, aprè lanmò Jovenel Moïse. Yon nèg Pòtoprens pa ka vin nan bò a la. Kòm pa gen eleksyon tou. Men si ta gen eleksyon, ou pa t ka vin Pòdepè. Paske Pòdepè p ap resevwa kenn nèg Pòtoprens. Ou wè jan politik la ye? Wanament menm jan. Nan Nò. Kay Jovenel menm nan Nòdès pi grav toujou. Sa ou yon nèg ou pa ka pale de lòt nèg sa yo la menm ankò. Donk lè w rive nan faz konsa nan peyi a, si gon grenn moun ki t ap pwoteje Martine se mwen menm. Martine Moïse, nou bay santans li deja. Si l pa fou, l ap pike pwòp tèt li. Talè. Kisa w di? Nou bay santans Martine Moïse nan fen l nan lanmò Jovenel Moïse. W ap pale la pou ane 2022 a oubyen a l'avenir? Non, m ap pale de fen Martine nan dosye Jovenel la. Ok. Si l pa fou, l ap pike tèt li. Èske se pa depresyon k ap fè l sa? Ah, non. Mwen m di w se sa yo ban m astralman. Si l pa fou, l ap tiye tèt li. Ay, mari l mouri, mari moun nan mouri an prezans li, m panse li l ap depresif, epi depresyon an. Se paske monte Jovenel monte la, mwen di w sa ankò, Jovenel pran yon grad, sizyèm dimansyon est une Rouge dans le plan inférieur, e lè l ap vini astralman, l vin sou dimansyon eklè ki se Agaro. Ok? Lè l ap vini astralman, l ap ouvè pòt, l ap ouvè l sou dimansyon Agaro, an eklè. Jovenel Moïse vin bay tèt li jistis. Martine Moïse se madan Jovenel Moïse. Gad Jovenel byen pou wè, menm aprè lanmò si l ap janm fè madanm ni mal. Menm si l konnen l koupab. Li te renmen l. Ah yes. Se yon nèg ki te onèt. Se fanm nan ki pa t avè l. Ah, ou toujou kanpe sou sa w di a, fanm nan pa t avè l? Wi, m ap bay moun yo yon ti bagay pou y al gade, yon ti bout videyo, e m ap mande Max pou l fè yon ti travay videyo sa a pou mwen. Chache l. Sa w ap di a la? Le 7 février. 7 févriye, kanaval ane pase a, wi. Ki lè l te fèt? 14 févriye? Pa t gen kanaval, nèg yo te kraze stad yo. Kanaval Pòdepè a. An Pòdepè? Ah wi, Pòdepè. Wi, wi, Pòdepè. Jovenel kanpe l ap pale. Martine bò kote l. M pral montre nou lanati pa konn fè Martine. Epi Jovenel di m mache avèk tout kabann mwen Pòtoprens epi l pran Martine, Martine rale men l. Pou fòmak sa, chache videyo sa. Chache sa pou mwen, diskou Jovenel t ap fè. Premye jou kanaval la. Nan jou kanaval la, lè l te di konsa, mache, nèg yo, nou pa ka pran m, paske m mache avèk tout kabann mwen. Kabann nan e madanm ni? Madanm ni, epi l pran men Martine, Martine pouse men l, li rale men l. Depi lè sa Jovenel mouri. Kòb la gentan fin fèt deja. Martelly ap ri Jovenel nan Pòdepè. Martelly ap di, oh Jovenel, si m te ka pran w nan plas Martine, ou te ka madanm mwen. Non, Jovenel gentan mouri wi. Jovenel gentan mouri. Jovenel la o mò vakans ap mache. Tout lè Jovenel ale, tout lè nèg yo fè fim bay sou jij la. Se kisa nèg yo bezwen? Nèg yo bezwen, pa bliye Dimitri Herard, se chèf sekirite Jovenel Moïse. Jovenel gen konfyans a 100 pou 100, li pa fè li vre. Ebyen nèg yo montre w vye fim, yon pakèt ti granmoun, ti lepè 100 dan, sak pantalon mouda chire, menm mache moun yo pa ka mache. Ebyen nèg yo montre w fim, yo arete moun yo, epi kiyès ki arete yo? Dimitri Herard, ki epanye prezidan pa mouri pa yon konplo. Epi Jovenel Moïse vin renmen Dimitri Herard. Oh, ok, m wè sa w di a. Kounye a l vin fè Li t ap chèche konfyans prezidan an. Yo fè, yo kreye yon buzz pou fè Jovenel kwè nan Dimitri Herard. Èske w la? E moun tou nan sosyete a ki se des juges du CSPJ, pli wo enstans jidisyè. Moun Jovenel te di. Ah non, Jovenel imilye yon jij. Sa nèg yo fè? Nèg yo fòse Jovenel al imilye des juges. Yo fè l nome 50 jij kòwonpi yo. Ki ka frape Jovenel atè. Jij ki pi wo nan sistèm nan ka frape misye atè. Kounye a la, nèg yo pa, sa nèg yo bezwen kòm entèlijan? Yo bezwen apui jij sa yo tou pou yo touye misye. Kounye a vin genyen Dimitri Herard genyen misye kòm konfyans, epi Dimitri Herard vin konn misye kòm konfyans, epi yo pase pa Dimitri Herard, tout bagay gentan alèz, Jovenel gentan mouri, se la konnen, Jovenel ap panpannen nan Pòtoprens, Jovenel ap danse, l ap chante tout kote, Jovenel Jakmèl nan kanaval, Jovenel mouri. Jovenel gentan mouri, men se gwo espri l genyen, yo pa pran nan mal. Men, sa w di yo la, tout sa k sipoze pase, paske w di nonm nan soti anba dlo la, l ap mache, nan ki peryòd, èske, ou, paske ou di, anpil, nan kalandriye ejipsyèn nan, ane ap kòmanse 21 mas, si m pa twonpe m, 2 janvye a 21 mas, tout bagay sa yo gen pou pase oubyen aprè mas? Ok, m ap ba w yon ti esplikasyon tou piti. Pou janvye a la, pou jiska rive fevriye, nou pral nan yon konba sanglant ki se yon konba de richès. Yon konba kote ke politisyen, boujwazi entènasyonal la ap goumen pou richès. Sa vle di menm an Ayiti la, Lafrans, Etazini, e Larisi, Lachin, gon konba k ap fèt nan peyi a san pa rann kont, yon konba pou tè Dayiti. Ki peyi k ap gen kontwòl, ki peyi ki pral gen menmiz e sou li. Konba sa a pral vin pèmèt ke nan pral deklanche an Ayiti de janvye jiska mwad mas. De janvye jiska mwad mas. De janvye jiska mwad mas, si ou pa pran tibilans sa, ou pa pran lanmò, anpil lanmò de gwo grade nan peyi a, e ou pa pran mesaj kote ke nèg yo goumen antre yo, youn tiye lòt, w ap pran yon tsunami, w ap pran dlo, w ap pran kout van, w ap pran tranbleman de tè, m pa konn kisa w pral pran. Tsunami, Ah, m byen di w wi, m byen di w, si w pa pran, si w pa pran yon batay sanglant, fizik, fizik, antre politisyen a politisyen, anpil prezidan mouri, pou gon la, anpil chèf mouri la, pou gon yon lavaj, gon pòt ki pou ouvè, ki se pòt tè a, fòk lavaj sa a fèt. Si nou menm nou pa fè l, lavaj sa a, antre nou, Lanati a fè l pou nou? Si nou, nou ka anpeche l fèt. Nou menm pèp la, n ka anpeche l fèt. Sa n ka anpeche fèt, n ap mache pran politisyen yo, n ap mache pran boujwazi a, n ap fèmen anbasad, n ap fèmen legliz katolik, epi tout moun ap viv anpè. Tsunami an, di nou. Byen di nou wi, se yon mesaj m bay pèp ayisyen an. Si n vle batay bwa nèt, e sa k fè nou menm anndan OGDSO nou moute kominote bosal. Kominote bosal la, Se yon gwoup de moun. Moun k ap vin nan kominote Bosal la, nou pa bezwen, moun pa bezwen konn si w ap vini. Ou pa bezwen ekri sou Facebook, n ap ba w nimewo telefòn nou. N ap fòme kominote Bosal la nan 10 depatman. N ap fòme sòlda bizango, sòlda chanprèl, n ap tounen tout bèt, nou pral fòme nan gwòt, nan twou, nou pral rele tout espri nan peyi a pou n fèmen peyi a nan 10 depatman. Paske nou p ap mouri nou menm. Nou konn konba deja. Si yon moun chwazi pot tèt ou a labatwa, kite yo touye w, se ou menm ki konnen. Mwen m di w, pral gon konba k pral fèt la. Antre politisyen a politisyen, entènasyonal e nasyonal, tout sektè yo, k ap fèt ann Ayiti. Lè l fini, si konba sa a, l ap fini an mwad mas, Si nou pa fè konba sa se lanati k ap fè l pou nou. Aprè mas. Sa vle di anpeche politisyen yo vin avèk plan yo. Anpeche Etazini vin avèk plan pwojè okipasyon an oubyen pwojè fèmen peyi a sou nou. Anpeche nèg yo remete yon nouvo minis oubyen yon nouvo prezidan. Epi mache pran tout moun ki pwoblèm peyi a, pèp la fè yon feso. Si n fè sa, nou p ap pran tranbleman, nou p ap pran sounami, nou p ap pran kou nan kenn anyen. Men si n pa fè sa, lanati di se li k pral aji. E nou konnen lè lanati aji, sa ke mwen, lè m di nou tsunami, lè m di nou tsunami, men kanmenm, sa ke m di nou sa, wi. Nou konnen, depi se lanati k ap frape, swa l ba w van, swa l ba w tanpèt, swa l ba w eklè, swa l ba w tranblemanntè, swa l ba w tsunami. N ap pran yon frap konsa ane a, k ap elimine anpil moun. E sesi m pral di w bagay ki grav la. Astralman, yo montre nou se 2000 moun ki ka rete. Lè yo di 2000 moun nan astral, li evalye a 200 000, 200 jiska 300 000 moun. An Ayiti? Nan fizik. Ki ka rete si n pa bloke sa k pral fèt la. Talè. Plis pase 11 milyon moun. M di w, nan yon peyi. Nan yon peyi, astralman, yo di nou se 2000 moun. Lè yo di nou 2000 moun astralman, sa vle di w ka gen 200 a 300 000 moun ki ret nan peyi a. Nan katastwòf sa, si n pa anpeche l pase, anpil moun ap mouri an Ayiti. E se si nèg yo di. Sa ap pase nan peyi a, gen 2 pòt ki ouvè. On pòt nan eleman tè la, on pòt nan eleman dife a, ki pral bay pasaj sou latè avèk on mètrès ki rele mètrès.